Bon sole, bon sole, avèk tout pèp ayisyen k ap koute nan planèt la. Non mwen se Boukman bò kay Monboyinan. Mwen gen non manman m, papa m te ban mwen. Mwen se yon zansèt ki retounen. Mwen se yon zansèt k ap pale pou Ayiti depi lontan. Men, mesaj sa a pa ka rive jwenn moun ki soud, ki bèbè, ki avèg, ki pa wè. E Ayiti rive nan yon dènye moman, si nou pa parèt, n ap disparèt. Mesaj sa a se pou moun k ap rele tèt yo kretyen yo. Se pou moun k ap rele tèt yo pastè, k ap rele tèt yo pè, k ap rele tèt yo kabalis, k ap rele tèt yo vodwizan. Mesaj sa a se pou nou tout li ye. Mesaj mwen gen pou nou jodi an. Ayiti, se pa yon jwèt li ye. Peyi sa a, zansèt nou yo te kanpe, te ba nou, te goumen avèk kolon aleksteryè yo, tout sòt de kolon. Paske Desalin pa t ap goumen avèk kolon je vèt, je vè yo sèlman non. Desalin t ap goumen avèk menm moun nou konn ap rele ti nèg tèt grenn yo. Dayè, sispann rele tèt nou ti nèg tèt grenn, paske òganik cheve sa nou gen nan tèt nou an, se pa tout moun ki gen opòtinite ki te fèt avèk li. So, an nou aprann renmen, respekte cheve sa nou gen nan tèt nou an, n ap rele ti nèg tèt grenn nan. Dakò? E videyo sa, audio sa, mwen toujou vin bò lanati nan jou off mwen pou m fè kèk videyo pou Ayiti. Pou mwen, an menm tan tou, pou m pote enèji pozitiv pou zansèt mwen yo, pou Ayiti, pou tout moun ki toujou panse Ayiti gen pou l peri. Sa k fè pou l peri? Paske y ap sèvi vodou. Paske yo nan bagay, yo nan bagay ki pa fè akò avèk Bondye sa n ap rele a. Kesyon mwen gen pou Ayisyen ki toujou ap di gon Bondye, kiyès ki Bondye a? Sa k Bondye a? Kisa nou konnen de Bondye? Èske Bondye se yon fanm oubyen se yon gason? Èske Bondye aleksteryè de nou menm oubyen li andedan de nou menm? Èske nou fè pati de Bondye sa a y ap fè nou priye de lendi a dimanch lan? Èske nou konnen ki mesaj li te toujou pote pou nou? Èske nou konn vrèman konnen youn nan pitit li yo ki menm jan ansanm avèk ou avèk mwen ki te sou tè a, ke nou ap rele Jezi? Èske nou konn non l? Èske se Jezi l te rele? Non, non l pa t rele Jezi. Jezi, se Grik sa yo, jan w wè Grik yo, modèn Grik yo, chak kote yo rive, yo blanchi koulè orijino pèp ki t ap viv sou tè a, yo kase nen yo pou yo pou moun, pou lòt moun pa idantifye yo, lòt nasyon, lòt jenerasyon pa idantifye yo, yo chanje koulè estati yo. On sèl kote w ap jwenn orijino koulè e moun ki t ap viv, moun nwa ki t ap viv sou tè a, se sèlman nan Wacha. Ok, kote Vladimir Putin ap dirije kounya. Men apre sa, depi se kote Women yo te pase, depi se kote Grik yo te pase, yo chanje tout koulè sa yo. Dakò? Anpil nou menm, nou pa konn istwa nou, pase nou toujou ouvri bouch nou sou kon yon ti zwazo pou yo pote vètè ba nou, pou nou vale, so nou pa konn ki kote vètè a soti. Ebyen, se sa ki mete Ayiti nan nivo sa Ayiti ye jodi a. Ni pou politik, ni nan pati politik, ni nan pati relijyon, ni nan pati kominote a, ni nan pati nou menm k ap viv, k ap rele tèt nou frèmason, k ap rele tèt nou kabal, k ap rele tèt nou pwofesè, pwofetè, pwofetèz, ni nou menm k ap rele tèt nou istoryen, se nan pa konn istwa nou ki fè ke nou rive kote nou ye a. Pase on nasyon ki pa konn istwa w, ou se yon pèp ki pèdi. Ou se yon pèp, dapre mwen se yon resèchè, mwen se yon espirityalis, mwen se yon resèchè, mwen se yon ansyen zansèt ki retounen. Dapre sa mwen jwenn nan enfòmasyon rechèch mwen, m ap aprann si w bezwen detwi yon pèp, ou pa bezwen prepare yon bonm non pou lage sou yo. Ou detri l nan kilti l, ou detri l nan espirityalite l, ou detri li nan moralite l, ou detri l jan l te konn manje, ou detri l nan langaj li, ou detri l nan sa l te konn pratike, ou detri li nan edikasyon l, ou detri l nan konpòtman l, jan l te konn met rad, ou detri l konsa. Ou pa bezwen se yon bonm pou lage sou li, pou detwi l. Ebyen, se sa k rive nou menm Ayisyen. Se sa k rive anpil moun n ap rele moun nwa nan tout Afrik lan. Dayè, m di nou, Afrik pa rele Afrik, li te rele, daprè rechèch mwen, m gen, m ap chèche toujou, dènye non mwen jwenn, li te rele Alkaboulonn. Se konsa l te rele. Li pa t rele ann Afrik. Oke? So, se konsa w detwi l. Lè w rive ann Afrik, ou wè apre Benin, ki respekte vodoun culture lan, apre sa Nigeria yo menm, yo gen, yo kreye kilti pa yo, yo rele l Ifa. Ifa se li menm yo rele Yoruba. Se li menm yo menm yo onore, yo onore sa yo rele Oshun, Obatala, Yemaya, avèk tout lòt non espirityalite yo, Chango, e m pa bezwen sonje nou tout, sonje tout nan tèt mwen. E nou konnen ke nan ki kote sa ankò, nan Brezil, Kiba, Kotanple, yo tout gen espirityalite pa yo, e yo kreye. Nou tout se lèzòm, nou tout se nou ki kreye tout pati espirityalite sa, pou anpil nou menm ki pa konnen. Dakò? So, Ayiti li menm, nou te gen espirityalite pa nou. Ok? Espirityalite pa nou an Ayiti, nou konnen se vodoun ki te espirityalite nou. Nou konnen ki moun ki retounen avèk Women Katolik an Ayiti, apre asasina anpayè lan. E dapre rechèch mwen nan konstitisyon 1805 lan, Desalin pa t enpoze, pa t gen pwoblèm avèk moun k ap pratike espirityalite ou, men ou pa t sipoze gen fòse l sou pèsòn moun. Jan w wè nou menm, depi katrè di maten nou pral fè kowòt, ap fè bri nan tèt moun, ap leve moun nan dòmi, nou pa bezwen konnen si Ayiti, si moun nan te yon moun ki te malad, ki pa t ka dòmi pandan nwit lan, si nou pa bezwen konnen si gen yon moun ki fenk akouche, timoun nan ap dòmi, n ap fè bri nan tèt moun nan yon mikwo nan vwazen an k ap preche yon levanjil san nou pa menm konn, k ap preche yon pawòl san nou pa konn pye l avèk tèt li. Se sèlman Ayiti ou mèt fè mwayen 1 mwayen 2, talè ou prezyen prale, ou bezwen, ou reklame tèt ou pastè, pastorès, e se sa Ozetazini ap chèche. Depi ou ka rasanble 20 moun, 30 moun anba yon tonèl, talè yo pral ba w viza, yo pral ofri w ti èd pou ka pote bay pèp la, pou ka kontinye plis kolonize yo, pase relijyon se pi gwo kolonizatè ki genyen sou tè a, pou anpil nou menm ki pa konnen. E nou konnen sa tou. Pastè sa yo, moun sa yo n ap rele pastè yo, se pi gwo kansè li ye nan lanati. E se pa Ayiti sèlman, se lemonn menm yo detri. Pase si w gade, ou gen lòt bò il lan ki rele Sendomeng, se pi katolik. Dayè Ayisyen, 99 pous 9 pousan Ayisyen, 99.9 Ayisyen, se kretyen yo ye. Ayiti, ansyen espirityalite zansèt nou yo, e nou pèdi yo. Ok. Lontan, katolik la menm, Ayisyen an te gen yon egatwa lakay li, kote ke li te gen dwa depoze kafe pou tèt li, pou zansèt li yo, li te gen dwa gen yon boutèy wonm lakay li, ki reprezante ou menm ankò enèji pou fòs lanati, fòs lakay ou, yo toujou te gen manchèt yo nan egatwa yo, yo gen mouchwa wouj yo, ki sinifi wouj, se ki reprezante yon gwo pisans enèji e ki ta sipoze reprezante minitè nou lakay. Pase nou konnen kisa militè reprezante nan peyi a, ki reprezante, ki te ba nou endepandan nou, lame endijèn nan, ok. Ebyen, lè pwotestan kòmanse, pase tout nou nou de pwotestan, saba, advantis, tout se pitit katolik yo ye. Yo sèlman kreye yon lòt gwoup pa yo, pou yo chak ap fè lajan pa yo. Ok, tout nèt, se menm pati relijyon an. Pa gen kesyon katolik, pwotestan, n ap divize yo. Menm bagay kabal la, masonik lan, nou tout nèt. Yo tout se yon bib yo gen nan men yo, y ap repete vomisman san yo pa menm konnen anyen nan bib la. San yo pa konnen se yon bib ke lèzòm ki kreye l avèk yon bann skalè. Pa gen kesyon se Bondye e Sentespri ki kreye bib. Pa gen bagay konsa. Tout se mantò yo ba nou. Mantò, mantò, mantò! Pa gen kesyon okenn espri ki kreye bib, pèp ayisyen. Sispann avèk mantò sa. Elimine mantò sa yo ba nou an. Ok? Pa nan li okenn bib tèt anba, nou pa konprann li, nou pap janm konprann li, pase se yon kod li ye ki pou te mete lèzòm menm nan lesklavaj. Bon, si w al nan peyi late yo, bon, m sezi, m pa t menm konnen si Japoniz yo te kolonize yo tou avèk bagay kretyen. Anpil Japoniz yo, Taiwan yo, se sèlman an Chin ki elimine bagay legliz sa a, wi. Apre sa, ni Taiwan yo, ni nan zòn Taiwan, Japoniz yo, kote Chinwa yo ye, m pa t janm konnen non si yo te kolonize yo tou avèk relijyon. Se de jou an jou, se pandan m t ale nan yon lopital, m t ap aprann sa de yon enfimyè ki t ap esplike m sa, avèk bagay kretyen sa. Bon, nou konnen Spain menm, se pa pale. Nan, sitou Espanish yo menm, yo vrèman fò nan bagay katolik sa. Yo plis katolik la ke plis relijyon pwotestan an. Se nan sa nou pran. Se lemond antye menm yo te kolonize avèk bagay relijyon sa. Ki fè w wè lemond nan eta sa, nan zesklavay, ou wè Ozetazini kreye otorite l sou tout moun nan peyi an, nan lemond, koz de relijyon. Pase se relijyon menm ki tou yon bib avèk yon drapo nan men yo, yo vini yo dekonekte nou a spirityalite nou, yo dekonekte nou avèk lanati, yo dekonekte nou avèk konsyans nou, kisa pou nou ta ye, yo pot medikaman ba nou, yo pot lopital ba nou, yo pote manje pèpè ba nou, yo pote rad pèpè ba nou, yo pote yon lòt langaj ba nou, yo kraze edikasyon nou, kiyès ki kreye l? Se relijyon. Se women katolik. Se pè yo, se mè yo. Kiyès ki vini avèk organ trafficking, ap detri timoun nou yo? Kiyès ki kreye fondasyon kote pou legliz katolik jwenn kote pou y ap mete timoun lekòl, pou mete timoun nan òganizasyon, nan fondasyon? Talè w tande dife pran nan fondasyon an. Apre yo fin touye timoun yo, yo pran kè yo, yo pran poumon yo. Yo pran tout pati entim ki nan yo menm pou y ale vann nan Ewop, pou y ale vann nan Palestinyen, pou y ale vann nan Izrayèl, pase pa Dominiken ansanm avè yo. Se Ayiti! Nou gen jenn fanm k ap gwòs pou mizè. Oke? Kounye a menm, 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 fè timoun yo lage anba pyebwa yo. Nou gen yon òganizasyon menm nan Wanament. Nou gen yon gwo òganizasyon, se la ou gen yon pakèt milyonè k al kouche a ti gason nou yo. Nou gen yon òganizasyon kote nou gen ki yo gen elikoptè yo menm, ok, ki yon non profit nan Wanament. Mwen te gen sè m menm ki t ap travay nan lopital sa a, ok, k ap bote timoun nou yo, k ap detri timoun nou yo. Èske nou konn bagay sa a? Yo, nou kiyès k ap bote zam vin detri an Ayiti? Se legliz. Kiyès k ap bote tout kalte ranyon vin mete nou, vin fè nou konnen gen yon Jezi k ap vin delivre nou? Se legliz. Ebyen, mesaj mwen gen pou nou, pèp ayisyen, si nou pa leve kanpe, n ap disparèt. Legliz fè nou pi gwo mal. Legliz detri nou. Legliz vin fè ti jenn gason nou yo pa travay latè ankò. Legliz vin fè ti jenn gason nou yo kounye a se vann tè pou yo vin achte moto, ap anrichi bouda Boulos, ap anrichi bouda Arab, Siryen, Lèbaniz yo an Pòtoprens. Legliz vin fè n ap mache a yon paspò nan men, n ap vann tè pou nou gen paspò, pou n ap tann, n ap priye pou n jwenn viza pou n kite peyi a, pou n al pase mizè nan lòt kote. Èske nou konnen gen Ayisyen menm k ap viv isit aleksteryè, k ap viv isit Ozetazini? Ok? Se nan lari a, gen ladan yo ki pa gen kote pou yo ale, oubyen si te gen yon fanmi ki te asèpte yo pou yon ti tan, fanmi an pa ka pran reskonsablite yo ankò, yo lage nan lari a oubyen kote yo lage a. Èske nou konnen gen ladan yo, se bwat soda, se kenn soda y ap ranmase nan lari an pou y al vann pou 5 santim, pou yo jwenn ti 5 kòb pou yo ka viv? Nou konn ki valè bwat soda, bwat boutèy, boutèy y ap ranmase nan lari a pou y al vann? Nou konn konbyen boutèy pou yo vann pou yo ta sanble yon 20 dola? Gen ladan yo se nan 20, 30 dola sa yo sanble, yo voye 10 dola pou nou an Ayiti wi. Nou konn ki mizè pèp ayisyen ap pase nan lemond antye? Ayisyen ki vann tè yo, ki vann richès yo, byen yo, latè se richès, tè a pa pou nou. Tè a se pou manman Gaya li ye, men li pèmèt nou rete ladann pou nou viv. Men èske nou konnen konbyen Ayisyen ki legliz? Pase m di w se yon òganizasyon byen prepare pou entènasyonal la ka fè nou kouri kite peyi a pou yo. Kounye a yo menm nou ka vin nan mizè isit, men yo menm yo pral chèche richès nou yo an Ayiti. Mesaj sa se pou fo pastè, fo manbo, fo houngan, fo prèt. Ok? Fo pwofesi, pwofesi sa yo, jenn fanm, jenn gason, kabal sa yo, fo asonbre sa yo. Se pou nou mesaj sa ye. Sispann zonbifye pèp la. Sispann. Tout legliz ti bank bòlèt sa yo sipoze elimine. Mwen menm jou Ayiti gen pou l soti nan sa l ye la, pa gen yon legliz ki sipoze kanpe an Ayiti ankò. Ni legliz katolik, ni legliz pwotestan, ni legliz nèt, tout frè mason, tout vye manbo, vye asonbre sa yo, k ap kreye ti tanp yo, k ap detri pèp la, k ap bay ti jèn nou yo k ak zam nan men yo, ba yo pren pou yo pa pran bal, ki pou al detri Ayiti, ki al detri pèp la. Nou tout sipoze pa an Ayiti ankò. Nou fè Ayiti plis mal ke byen. Nou pa ka diferansye, nou pa konn diferans ki genyen de espirityalite avèk relijyon. Relijyon se lèzòm ki kreye l pou fè moun mal. Se lèzòm ki kreye l pou vòlò, pou fè vyòl sou moun. Se lèzòm ki kreye l pou bote lajan nan men malere malèrèz, pote kèt ba yo, pote ofrann ba yo. Relijyon se yo menm ki premye kolonize lemond antye. Relijyon se pop la ki kreye l. Relijyon, kiyès nou konnen ki pop? On vrèman kadinal la se yon nèg nwa li ye. Relijyon se yon krim li ye nan lanati. Soti anba relijyon, soti anba fo manbo k ap rele tèt yo wa vodou, soti anba jan de konze trèt sa yo. Pran, medite a tèt nou, aprann tèt nou, aprann kisa nou ye, konn kisa nou ye, aprann espirityalite nou pou nou konnen pa gen relijyon k pral mennen nou nan syèl, pa gen syèl. Richès nou se sou tè a li ye. Vi, mode de vi nou se sou tè a li ye. Lè nou travèse n ap retounen nan lanati. Pa gen lanfè, pa gen lanmò. Dayè, nou se enèji, nou travèse. Ok, toutotan ke nou ka fè byen, fè byen avèk moun, fè byen avèk moun ki parèt sou wout nou, respekte moun, respekte lanati, respekte tè a, respekte solèy la, respekte tout sa ki gen vi ladan l. Sispann kite fo bib sa ki nan men moun sa yo ki pote ba nou. Bib sa m pa konn konbyen fwa yo reekri l, ki pa vrè, ki pa verite. On nou aprann tèt nou, chèche konn kisa nou ye pèp ayisyen. Tout fo relijyon sa yo. Tout se bagay pèpè yo pote ba nou pou kite nou zonbi, pou kite nou sòt, pou kite nou nou pa ka panse de tèt nou, pou nou pa konn kisa nou ye. Lè fini yo bezwen enèji nou pou legliz yo ka plen moun, yo bezwen enèji nou pou yo kapab vann nou avèk aleksteryè peyi a. Se sa menm relijyon ye. On nou soti nan relijyon. On nou soti anba konze sa yo, anba trèt sa yo, ki pi danje ke ti jèn gason sa yo nou wè k avèk zam sa yo nan men yo a. An nou aprann tèt nou Ayisyen, an nou chèche konn kisa nou ye, an nou di soti anba esklavaj mantal sa a. Zansèt nou yo te tire chèn nan nan pye nou, te tire chèn nan nan ponyèt nou, men nou pi danje avèk relijyon, avèk moun k ap bay pwofesi sou do Ayiti, avèk bann fo vodwizan sa yo, avèk malfektè sa yo, avèk moun k ap pale sou non Ayiti, tout se konze ajan yo ye pou entènasyonal la, avèk moun k ap detri ti jèn nou yo, ti jèn gason, ti jèn fi nou yo. An nou soti anba konze sa yo, relijyon se pi gwo mal li te ka fè nou, nenpòt sòt de non l te ye a, ke l te pwotestan, ke l te katolik, ke l se kabal, ke l se manizman, ke nenpòt non nou te rele l la, se pi gwo mal li te ka fè yon pèp ki fè nou pa konn kisa nou ye. On nou soti anba relijyon sa yo ki fè nou tounen zonbi ki pa konn kisa nou ye. Pèp ayisyen, Abraram di sètase. Pa gen okenn Jezi k pral sove nou. Pa gen okenn lanfè nou prale. Pa gen okenn lanmò. Tout sa nou fè, se sou tè a n ap peye l. Tout sa nou fè avèk lanati, l ap retounen bak vin jwenn nou. Nou mande byen pou yon moun, n ap jwenn byen. Nou mande mal pou moun, se mal k ap retounen vin jwenn nou. Pa gen anyen nou voye nan lanati, l ap retounen vin vid, vin jwenn nou. An nou soti anba esklavaj, an nou kanpe, an nou tounen nan agrikilti, an nou netwaye peyi nou, an nou aprann renmen youn avèk lòt, an nou sispann bay lòt madichon, an nou sispann vyole frè nou avèk sè nou yo, an nou sispann lè nou prete pou nou remèt, an nou retounen nan moralite nou, an nou retounen nan kilti nou, an nou retounen nan sa zansèt nou yo te kite pou nou, an nou soti anba esklavaj mantal sa a ki rele relijyon, ki rele kabal, ki rele masonik, ki rele moun k ap fè pwofesi sou do Ayiti, ki rele fo vodwizan sa yo k ap rele tèt yo se ginen, k ap bay moun madichon, k ta renmen pou Ayiti detri, ki ta renmen se 2000 moun ki pral fè ann Ayiti. An nou soti anba moun k ap rele tèt yo wa, k ap rele tèt yo rèn. Tout sa se son de konze yo ye, se son de trèt yo ye pou Ayiti. On nou soti anba esklavaj, on nou retounen pou nou travay. Se moun ki fè peyi. Pa gen lwa k pral fè peyi pou nou. Pa gen espri k pral fè peyi pou nou. Peyi a gon egregò. Nou konnen koulè drapo peyi a se nwa avèk wouj. Nou konnen istwa peyi a. An nou chèche konn istwa peyi nou. An nou sispann tande moun k ap rele tèt yo nèg vanyan, nèg ki konnen, nèg ki gen ponyèt. An nou sispann tande moun k ap pale nou de Jezi. Mwen konn istwa Jezi sa. Se pa t Jezi non l te rele. Jezi sinifi Hell. Hell, Jesus. Non mesye a te rele Joshua ben Joseph. Ok, pa t gen okenn Jwif. Joshua ben Joseph ki te yon gason ki te konn desann konsonl, ki pipi, ki kaka tankou tout moun, ki te gen pitit, ki te gen fanm. Li pa t vini pou l te sove pèsonn moun. Li pa t vini pou l etire okenn moun nan imanite. Li te vini pou konsyans pa l li menm te evolye. Se mesaj sa a m te pote pou nou. An nou soti anba tout sòt de relijyon ki fè nou zonbi, ki fè nou pa ka panse avèk tèt nou. Ebyen, toutotan ke nou pa fè sa, n ap rekane, n ap rekane, rekane ankò. E gen anpil nou menm gen dwa se dènye rekanasyon nou sou tè a. Nou p ap rekane ankò, paske nou pèdi tout tan sa yo nan swiv moun k ap fè nou tounen zonbi, ke ki pa itil nou anyen, ki p ap janm ka itil nou anyen. Paske pa gen okenn sovè k ap vin sove nou, se nou menm sèlman k ka sove tèt nou, se nou menm sèlman ki ka pran konsyans pou nou aprann devlope peyi nou. Se moun ki gen lespri, se moun ki syans, se moun ki konn sa rele matematik, se moun ki konn sa rele devlopman ki fè peyi. Pa gen relijyon ki pral fè nou. Pa gen okenn legliz ki pral devlope Ayiti. Pa gen okenn vodwizan ki pral devlope an Ayiti. Pa gen okenn espri ki pral devlope an Ayiti. Se moun ki gen konesans ki fè peyi. On nou di, mwen salye nou tout. Mesaj sa a, si nou jwenn li, pataje l. Pa gen okenn pawòl mwen di nou la ki pèsonèl a mwen menm. Se mesaj antanke yon zansèt ki retounen, dapre sa m konnen, dapre sa m sipoze konnen, mwen pote pou nou. Soti nan relijyon. Soti anba tout sòt de legliz, nenpòt sa yo te ye a. Bagay pè sa a, bagay sa a, sitirans sa a fini. Tout se yon bann masisi, tout se yon bann kriminèl patante yo ye. Isit, se yon peyi masonik li ye tou. Pa gen moun ou wè k ap pwomennen avèk yon bagay nan men yo, k ap bay mesaj tout sou bagay masonik yo a. Yo gen kote lè y al fè krim yo, al brè san yo. Yo gen kote yo tout yo, chak ane yo kontre ansanm. Oke? An nou sispann avèk tout nèg k ap rele tèt yo. Ou gen Lova Tousen, sa se yon ajan CIA. Ou gen tout nèt, tout nèg kabal yo. Tout son ajan de CIA yo ye, se trèt yo ye pou an Ayiti. An nou soti anba kriminèl sa yo. Yo tout, yo se enemi Ayiti. An nou soti anba yo, an nou devlope Ayiti, an nou met tèt nou ansanm pou nou travay, an nou retounen nan agrikilti, an nou kòmanse netwaye peyi a. Peyi a sal, peyi a santi. An nou sispann gade sou konze politik sa yo, yo tout se trèt yo ye pou Ayiti. An nou retounen nan sous nou, nan kilti nou, pou nou konn kisa nou ye. An nou met tèt nou ansanm pèp ayisyen. Nou tout pase yon bon jounen. Sa se yon mesay mwen pote pou nou, ki soti nan men zansèt nou. Malgre yo di nou zansèt nou yo se dyab, yo rele yo dyab, yo rele yo kite lèse lèmò anseveli lèmò. Anben Ozetazini pa fè sa. Ozetazini respekte tout zansèt yo ki travèse. Yo pral nan simityè, y ap netwaye simityè, y ap pot kafe pou yo, y ap pot flè pou yo, y ap pote kleren pou yo. Chak ane, menm si pa chak ane, ou toujou wè yo nan simityè, y al chita, y al pale a zansèt yo. Nou menm, yo fè nou rayi zansèt nou yo. Yo di nou zansèt nou yo se dyab. Yo di zansèt nou yo, depi yo mouri, yo mouri nèt. Anben, se sa ki fè nou mete Ayiti nan sa l ye la, paske nou inyore zansèt nou yo. Nou pa konnen se sou zepòl zansèt nou yo nou mache. Se pa tout, paske gen zansèt nou yo ki pa t konsyans. Genyen ki travèse san konsyans. Men, e pa nou tout ki pa t gen konsyans. Gen nou menm ki gen konsyans, ki vrèman nan wo dimansyon, pou nou chèche konekte a zansèt nou yo, pou nou mande yo èd, pou nou ka soti Ayiti nan tou kaka sa a, tankou Trump te di li a. Si n ap gade vre, nou pa renmen moun ba nou verite, Ayiti tounen yon tou kaka. An nou soti Ayiti nan tou kaka sa a. An nou kòmanse lave manman nou, netwaye manman nou, ki se Ayiti. Men nou tout pase yon bon jounen. Si nou vle, n a pataje mesaj sa a. Se yon mesaj m te pote pou nou espesyal. M te gen plan pou m fè mesaj sa a sou nou sou afè relijyon. Relijyon se pi gwo kansè li ye pou lemond, pi gwo kansè li ye, sitou nan peyi n ap rele peyi pòv yo. Ayiti pa pòv. Ayiti se yon peyi ki rich. Chèche konn kilti nou, chèche konn kisa nou ye, pèp ayisyen. Tout moun, pase yon bon jounen. A la pwochèn. Babay.